Paske tout est, rien n'est statique, tout est dynamique. Si Ti Joe vle bay lanmou sa a yon dinamik, yon ti kote dinamik, li vle dinamize bagay la, epi l di w bon, menm si m marye, men je te veux dans ma vie. 16 ans, silvouplè. E zen menm wi. E zen menm wi. Hello tout moun, byenveni ankò sou chanèl Minerve Actualité, sou chanèl sa wap jwenn tout aktyalite ki ap dewoule sou entènèt la. Mezanmi men moun yo! Manatcha d'amour. Bon, Ti Joe kòman li resevwa sa? Èske de tanzantan Ti Joe rele w, li di w, Natacha chérie doudou, m konnen Ti Joe ap ba w love la. Natacha chérie doudou, mèsi pou love la, mèsi pou jan w back up album lan. Kòman Ti Joe reyaji pa rapò a sa? Ti Joe, m pale avè l live, li reponn mwen live. Ok. Nou poko janm pran kontak telefòn jiska sèt dat. Se manedjè l ki pale avè m. Ok, ok. Paske se la m ap montre w, se pa yon afè damou, kòmsi afè yon lòt bagay ki ladan, se yon afè de onore moun ki fè sa ki byen. Ok, ok. E m dakò l konsa, paske n ap gen pou nou pale petèt. Ok. Men li poko fèt. Non men, si Ti Joe ta vle chanje bagay la, paske tout est, rien n'est statique, tout est dynamique. Si Ti Joe vle bay lanmou sa a yon dinamik, yon ti kote dinamik, li vle dinamize bagay la, epi l di w bon, menm si m marye, men je te veux dans ma vie. 16 ans, silvouplè. E zen menm wi. E zen menm wi. Si Ti Joe ta di w je te veux. Sa se pa mwen pou gade, Greg pou gade. Nou fè m sezi. Men m ap tranble. Pa tranble, pa tranble, pa tranble. Ban m met ti dlo pou ou. Èske men ap tranble? Ah, pa tranble. Oh, dwèt yo bèl, mesye. Dwèt yo bèl, mesye. Alò, m ap di, pa dwèt la sèlman ki bèl. E madanm lan bèl, li pote ble. Epi kiryezman, mwen menm avè l nou mete menm ble. Wè. Sezi sa. E n se moun mwa jen. Wè, Jemo, premye jen, 7 jen. Epi, madanm lan bèl. Ti gè ou ka montre l de la tèt o pye. Oh mon Dieu. Pye madanm lan bèl. Oh Jésus. Gade. Des cheveux aux orteils. Men fraz la. Zuzu Natacha yo, men fraz la. Natacha, des cheveux aux orteils. Natacha, des cheveux aux orteils. Men bagay la. Ah, gade. Wi, kounye a. Ou te di m des cheveux. Natacha, des cheveux aux orteils. Ok. Des cheveux. Nan sans inverse. Ouais, des cheveux aux orteils. Voilà, c'est bon. On descend. Ouais. Natacha. Omwen w ta fè Zuzu yon ti babay, yon ti bagay. Hello. How you doing? Oh Bondye! Gade des cheveux aux orteils. E lè n rive nan aux orteils la, epi gade, se vèni blan. Se anba wouj. Vèni blan anba wouj. Anba wouj li ye, tonton. Alò, Natacha, yo toujou di se gran fanm ki mete vèni blan. Se vre? Gran fanm ou ye? God bless us. Bondye beni nou. Bondye beni nou. Bondye beni nou. Kounye a reponn kesyon Ti Joe a. Reponn kesyon Ti Joe a. M pa renmen kraze fwaye moun. Ah, pou yo pa rele w, pou yo pa, pou di Roodboy pa vin chante krazèt fwaye. Nou pa rive la. Sa poko nan lide m. Ok, ok. Sa poko nan lide m, sa poko nan lespri m. Nou jis ap onore kilti nou. Absoliman. Kilti peyi nou, atis. Absoliman. Bon, Natacha, m ap gade, san w pa fè fundraising, men zuzu w yo pèmèt ke ou ranmase anpil kòb. Wi. E lajan toujou atire tout kategori moun. Gen moun k ap vle w fè transfè pou yo. Bon, mwen, m aprann nouvèl ke de tanzantan w ap ede moun an Ayiti. Wi. E ou pa fè djòlè a sa. Konpliman. Mèsi. Men, gen de nèg k ap gade w k ap fè kòb. Epi k ap di, kèt, ban m rantre anba Natacha pou l sa achte rad mwen, ban m rantre anba Natacha pou l sa chanje machin mwen, ban m rantre anba Natacha pou l sa voye m bèl, pou l sa ban m kòb tou. Èske nan sans sa, pa gen anpil nèg ki file w, rienk pou yo manje lajan w? M pa pran kòl. M pa fè sa menm. Ah wi. Sitou nan moman sa, paske m gon moun nan vi m ke m renmen. Ok. M son moun ki trè, nou, sitou mwen m lwayal. Jemo trè lwayal. Wè. M gon moun nan vi m, mwen renmen l. M pa vle a la va vite ap fè yon seri de makakri. Sa pa repitasyon m, sa pa mwen menm. Ok, ok. Nan legliz m fè menm jan, m bay, m fè kado, m bay kòb. M gen dwa chwazi yon machann bò lari a ki konn fè manje byen pandan 12 an k chita la. Ok. Se sa k fè m pral lanse, m pral lanse, m pral lanse dè, kòman dirèj, si w konn yon machann ki gen 15 an, 10 an ap ba w manje, fè yon ti videyo klip voye l ban mwen. Oh, m konn, m konn, m konn 3. Si w konn yon chany ki konn fè tèl bagay, kòmsi n ap prale nan, nou prale nan nivo trè ba pou nou monte byen wo. M chaje nan chavann nan, m chaje nan chavann nan. M gen, si w vle, m ka ba w, m gen 3 chany nan tèt chavann nan, Grégory konnen yo. M gen. Sa vle di m ap fè l pou tout moun. Jislèn Lafortune, Fritay, bon, ou menm ou konn valè Jislèn, gen Tati Claire. Non, m gen moun, m gen moun. Tankou gon dam m ap panse pou m onore, yon dam m pa konn si l toujou la ki rele Rita. Oh non. Yon dam ki vann griyo, ki nan Klèsin. Wè. M kwè Rita mouri. Wè, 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 men, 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 wè, men. Wè li pa gen tan jwenn onè. Men timoun, non men timoun li yo la, pitit li yo la. Ou wè kote m ale? Wè. M ap panse. Wè. M gon jounalis. Ke se li menm ki next. Ansanm avèk yon moun ki nan medya, m p ap di l. Ok. Natacha, èske w konnen l? Non, m poko konnen l non. E sa m pral mande, èske w konnen l, Natacha? M poko konnen l non. M poko konn jounalis la tou non. Men se yo ki next. Ok. M ap jwenn, m ap jwenn, w ap jwenn dè enfòmasyon. Ok. Pou ka, pou konn kijan pou onore yon atis ayisyen. Bon, Natacha, m pral fini entèvyou avè w. M pral poze w 10 kesyon difisil. 10 kesyon difisil? Ahan. Paske tout sa m t ap poze w la e kesyon fasil yo ye. Enben, si w konnen l ap difisil, sa vle di ou mete m nan ti soulye m la? Non, non, ou gen bagay. Ou gen bagay nan pye w pou m mete w ladan l. Alèz. Premye kesyon an difisil. Èske Natacha gen lentansyon refè kò l? Kesyon difisil. Difisil kesyon. Non, m ap jis retire vant mwen. Ok. M vle pou sante m, men se pa moun k ap fè m fè l. Ok. Chak tan moun pale, yo fè m fè reta. Ok, ok. M ap fè l pou sante m, pou Natacha, paske m se yon natiralis. Si m retire grès la, l ap bon pou mwen, l ap ede m. Byen ke m ap fè l natirèl, m blende avwàn avèk dlo kri, avèk dlo tou kri, m blende l, m bwè, li trè bon. Men, m ap fè l, m ap retire vant lan, sa m ap fè. Dezyèm kesyon difisil, èske Natacha, si Natacha jwenn yon nèg ki envite l pou l al Dubai, pou l kite Lèzetazini, èske l ap dakò? Non. Paske menm gen ti sè m k ap move Dubai la, Dubai la it's irrelevant. Ok. Sa vle di li vin pa yon gran choz pou mwen paske sè m pral abite la. Ok. La, dènye pitit manman m, Michelle. Se an ouvran labouch m di yon ti kè rapid m ap jwenn li. Twazyèm kesyon difisil. Gen moun ki di Natacha pa konn fè manje. Ou tèlman gen Zuzu pa konn fè manje. Èske se vre? Sitou pa. An palan de manje, an ofri. Ou se moun Okap, Natacha? M renmen nwa. Ou renmen nwa? M ale pou m mande nou e wont m wont. Nou pa wont, non, nou pa wont. Pran nwa, gade. Gade. Pran nwa, Natacha. Non, men sa e nwa di Kap, wi. Kap Ayisyen ou soti? Wi, se Okap m soti. Men kòman ou fè konn bon bagay sa? Jemo, cheri, jemo yo konekte. Se vre nou frekan. Yeah, yeah. Katriyèm kesyon. M konnen w leve Okap. Konbyen mennaj ou pase Okap? Mwen menm cheri, m pa t ap fè almanak non. Self esteem complex menm pou sauvegarder le titre non. Nan vi m, de ma vie 6 gason. Mesye m avè l la fè 6. De ma vie. M pa t menm dwe pran 6 la, menm pou mwen m twouve l twòp. Men c'est le destin. Non men li pèmèt ou goute de bagay diferan. Non, pa vrèman. M pa twò renmen sa. Ok. Paske lè m renmen, m renmen. Ok. Lè m renmen, m renmen. Yo te fè l kòman Natacha? Lè m renmen, m renmen. Fafou des années 90, la faramineuse. Men bagay. Senkyèm kesyon difisil. Ou di ou pase 6 nèg sèlman nan vi w. M pa konte pran ankò. Èske se sizyèm lan ki pi dous? Paske l nan vi w? Wi. Se pou gade yo. Nou gade w paske nou panse premye, dezyèm, twazyèm. Paske yo toujou di, Sizyèm nan ki pi dous. Yo toujou di le premier amour ça ne s'oublie pas. Sa vle di premye nèg, premye mennaj ou a, l ap difisil pou bliye l. Se yon kesyon poze mesye. Yon kesyon menm wi. Sizyèm nan pi dous. Ou tèlman ap bay plezi la, mwen oblije apiye pou m. Yeah, yeah, yeah. Setyèm kesyon difisil. Tande kesyon, kesyon difisil. Wi, non men m te dwe di setyèm, non. Ki dènye fwa ou fè zen yon moun pou kòb? Pou lajan? M pa gen sans trivyal la menm. Ok. Nou pa trivyal. E nan tout kesyon yo, m ap poze yon onzyèm avan m poze rès yo. Gen moun ki di Natacha repwochan. Èske se vre? Lè w ba yon moun yon bagay. Manti. Ou repwoche l. Repwoche l. Manti. M pa konsa. Jemo pa konsa menm. Wi sa, bon moun nan pa mande w. Se ou ki chwazi pou ba li epi w ap repwoche l. Ok. Sa fè ba, low class. Uityèm kesyon difisil, Natacha. Si ou chwazi fè mwen menm yon kado, fè Grégory yon kado, jodi a la, kisa l ap ye? Alò, an fransè yo di Louis Bout, Christian Louis Boutard. Oh! Christian. Talè, repwononse l pou mwen. Se espre l fè. Christian Louis Boutin. Oh! Men fransè a rele Christian Louis Boutard. Ah la la, gade yon pwononsyasyon. Non men, ofèt, w ap viv, nevyèm kesyon, w ap viv isi depi près d'une vingtaine d'années, non? Kouman fè m wè w kenbe kreyòl ou, ou kenbe fransè w? Ban m teknik lan. M pa tande tout bagay pou l pa kòche zòrèy mwen. Paske les mauvaises compagnies corrompent. Si w ap pede tande, si w ap pede tande vye tenten, talè w pèdi bouch ou. Alò nan ti sè je te mete, ou pèdi bouch ou ale ou gaye. Ok. Ok. Dizyèm e dènyè kesyon difisil. Grégory pa lèd non. Non, bèl ti gason wi. M ka poze yon kesyon Grégory? Wi. Poze m kesyon. Wi. Se figi natirèl ou menm. Ou ka manyen si w vle manyen. M pè, m pè, m pa fè bagay. Non, non, m pa. Gade, madanm mwen p ap fache, ou mèt manyen. Convoitise chérie, convoitise des yeux. Non, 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 gade, gade. Misye bon konpè misye, madanm li se makomè m. Donk sa vle di. M pa vle nan pwoblèm madanm nan, li ka byen renmen m. Li ka byen tolere m. Ou ka manyen nan. M pa vle. Non, Grégory. Greg. Sa w fè madanm nan fè la? Li pa renmen m manyen. Dizyèm e dènyè kesyon, Natacha. Ti nwa a bon wi, m pa konn kote w achte l men l bon. Wi. Wè, wè. Non men, e pa nwa sèlman ki bon non. Moun ki bay nwa a bon tou wi. Wi, nou bon. Wè. Nou lè jemo nou bon. Wè, moun ki bay nwa. Dizyèm e dènyè kesyon. Greg. E pa yon mesaj ou fè pase la lè w di moun ki bay nwa a bon. Kòm se ou ki bay nwa a. Non, non. Menm si l te pase yon mesaj, mesye a pa granmoun. Mesye a bouchi pou li, li ka pale mezanmi. Kite m pale. Kite m pale. Gade, mesye a gen freedom of speech. Yeah, kite m pale. Gade fò m fè wè figi w k ap pale. Se de jemo k ap pale. Manat Chadamour. Ah, gade, yo. Ah, gade, gen pwoblèm. Nèg Jeremi, se vil ki pwodui plis powèt ke kakao. Alò, dènyè kesyon. Sa fasil e difisil. Yon konsèy pou tout jèn fanm an Ayiti e dan le mond, men ki soti Ayiti, ki ta vle vin gran fanm. Yon konsèy pou yo. Waw. Kesyon difisil. Li pa difisil. La ou mete m, ou mete m dan le ben. Se komèsant m ye. Ah, men ouvè kò w cheri, ouvè kò w. Nenpòt sa w vle ye nan lavi, ou kapab. Ou jis bezwen yon desizyon. Kòman? Pa janm di si w gen 100 dola w pa ka kòmanse. M toujou di yo sa. Ou ka kòmanse nenpòt bagay depi w vle. Fò gen yon jan, fò gen yon kòmansman. Apre sa w ka rive nenpòt sa w vle. Ou di pou yon gran fanm, otomatikman w ap fè biznis, se pou w panse a gran. Jodi a m kòmanse a 100, nan 2 semèn lè m ap vann, l ap 200, epi w ale. Donald Trump, li te kòmanse a 1000 dola. Epi l di apre 1 an, l mande papa l prete 100 mil. Ki valantman ariv siman, pa kite moun dekouraje w, epi ann avanse. Toutafè, toutafè. Konpliman Natacha, konpliman.